tout moun. Byenvini sou chanèl pa w la ki se Ben News TV. Jodi a nou vin pale w de Wendy avèk Magic Touch ki te lan pwoblèm. Kon nèg yo te lan gwo bout bif pou yon fanm. Pa bliye abòne avèk chanèl la, ba yon like si w apresye ide a. Kesyon ke tout moun ap poze, èske Magic Touch vle retounen amitye a? Sa, mwen pa konnen l. Premyèman ann al nan videyo. Premyèman map di w byenvini sou chanèl la. Chanèl la se Ben News TV li ye tonton, Ben News TV. Jodi a map pale w de Magic Touch avèk Wendy ki te lan gwo bout pwoblèm. Nèg yo te lan gwo bout pwoblèm pou fanm paske jiskaprezan fanm rete yon gwo chèf rebelyon lan game nan. Pa bliye se te yon fanm ki te separe Trouble Boy avèk Roody Roodboy. Men kounye a tou gen youn ki vin separe Wendy avèk Magic Touch. Nou te konnen l depi lan mizik livrezon an, Wendy te fon mizik avè l. So nou pral montre w kèk plezi, kèk mesaj kòmantè sou a misye gen la. Pa bliye menm si Wendy pa nan game nan ankò li toujou ret on king, li toujou ret on chèf rap kreyòl. Pou sa nou pral li kèk kòmantè. Nou toujou nan kòmantè youn nan fanatik Magic e Wendy tou. Nèg kap di se Wendy ki fè popilarite Magic yo fòk ou konsyan tou beat Magic yo rèd e ke se pa Wendy li fè beat sèlman so Sniper mal pase sou beat la selon mwen ni Baky ni Wendy ni Trouble Boy pa tap gaspiye beat la konsa mwen sonje Wendy anpil sou beat la. Wesly L'humaniste nèboulem ni Magic ni Steve te ka al vann Wendy nan dyab pou yo te jere it tou nou raz anpil mesye e kounya piti a wap pap janm gen bon antouraj bann malfektè nan itilize feblès moun poun fè jere it nou lèd anpil mesye nou ki ta kite sa pou yon lòt nèg fè men epa nou menm ki ta fè piti a bann enkonsyan. Ou konn sa ki twouve m ki tris nan bagay la Wendy asepte vwayaj la paske yo pat bay lòt nèg yo viza nan team nan men jounen jodi a se pwòp nèg sa yo kap vire kont kwèt la nan fòkè anpil mesye. Lanmou pou zanmi l yo trayi l menm lanmou l gen pou fanm yo trayi l anfen depi onèt ou soufri humm antouka sa tris. Aprè tout kòmantè sa yo ki te gen sou Facebook la, men kounye a n vire sou IG an. Gen youn nan moun sa ki video ki fè yo di yo pa ankourajan menm mizik la byen sonnen bèl video. Sa se moun kap ankouraje Magic Touch. Yo konnen bèl bout mizik so l byen sonnen vrèman. Te gen G-Ferrizer, Wendy gen dwa fè konnen Magic baz sa pa vle di se Wendy ki fè Magic touche parèt. Wè sa m dakò avèl. Bon sa nèg sa yo vin anba pòs la nou gen menm pa swiv gad on pakèt tizè. Aprè tout bèl enfòmasyon sa yo kounya map envite w al gad jan amitye a te ye, èske w pa panse amitye a ap retounen? Epi map tann ou nan espas kòmantè a, like videyo a abòne avèk chanèl la epi men nou pa bliye la n lago avèk bout videyo a, pa bliye avèk bone ak chanèl la paske ap gen pil news kap vin toujou, ni sou atis ameriken, ni sou atis nasyonal, entènasyonal, nasyonal. Abòne avèk chanèl la epi nan yon lòt fwa tout moun orevwa.